Premye moun nan se Peterson Benjamin, de la gauche vers la droite, nan kwen an bò inventè a, rive jiska mesye mayo blan an. Se 8 premye moun yo. Se Peterson Benjamin. Peterson Benjamin se yonn nan gang ki baze nan Village de Dieu, baz 5 segond. Se gen de moun ki di se nimewo 2, gen moun ki di se nimewo 3. Men antouka, men la, anba inventè a, ke laprès ap kapab wè li. Gen, aprè l, genyen Jacquemer Délice, genyen Inel François, genyen Rosenord Jean-Louis, Saint-Louis, padon. 4 mesye sa yo, yo jwenn arestasyon yo le 21 novanm 2020 sou wout 9 la. Enfraksyon ke yo repwoche mesye sa yo se anlèvman, séquestration contre rançon, vol de véhicule, association de malfaiteurs, vol à main armée et complicité de meurtre. E mesye sa yo tou, yo enplike nan vol de véhicule e ki se pwopriyete Leta ayisyen. Nou pral pale anpleman sou sa pou nou kapab genyen plis presizyon. Senkyèm moun ki vini aprè 4 premye mesye yo, se Salomon, alò se Salner Polydor. Èske Jessica Adrien la? Wi, Jessica Adrien, Sonel Saint-Norien, Schneider, Scheider Campbell, mesye ki a mayo blan, Scheider Campbell. Mesye sa yo, yo te entèpele yo le 2 novanm 2020 nan Dèlma 75, nan Fragnoville, pou anlèvman, sekestrasyon contre rançon, e yo te tou an posesyon dam ilegal. Paske nou konnen fenomèn kidnapin nan, se yon fenomèn tout laprès la konnen ki anplè l ap pran, e nou te pran tan pou nou te pale de sa, men jodi a m kwè ke n ap pran bon tan pou nou pale de sa, e majorite moun ki la yo, pifò, tout moun ki la yo, se moun ki enplike nan kesyon kidnapin, sa nou rele anlèvman, sekestrasyon, suivi de rançon, nou ba l ti non yo rele kidnapin. 4 dènye moun yo, an patan de mesye, 3 dènye moun yo, e 3 dènye moun yo, se Fleurisme Evans, Evenson, Saint-Just Miguelson, epi Denis Jonas. Fè yo vire pou nou, silvouplè. Fè yo vire pou nou. 3 mesye sa yo, yo genyen menm chèf dakizasyon yo. Se 2 mesye ki pa t, te gen manda damne dèyè yo. Yo te gen pou yo al reponn kesyon lajistis. Depi sou arestasyon Anel Joseph, yo te gen manda pou yo t al reponn kesyon lajistis. Yo apateni a gang ke Anel Joseph t ap dirije nan Vilaj de Dye. Yo sove, yo rive Sendomeng. Koneksyon lapolis dominikèn avèk lapolis ayisyèn fè atravè Interpol, yo arete yo a Sendomeng e otorite ayisyano e dominikèn yo, yo remèt yo sou fwontyè ayisyano-dominikèn nan a de polisye ayisyen e mentnan y ap genyen pou y al reponn kesyon lajistis pa rapò a chèf dakizasyon ke yo gen sou do yo. Dakò, mèsi. Nou gen yon lòt gwoup n a pral prezante ankò. Nou mèt fè moun sa yo ale pou nou, silvouplè. Deplase avèk nou mikwo, silvouplè. Deplase a moun yo pou mwen, silvouplè. Madam. kapab remake, nan tou de gwoup moun nou prezante yo, nou wè chak gwoup gen omwen yon fanm ladan l. E m pral eksplike nou de fason pli laj toutalè, mesye ki nan kwen an, toujou bò kote invètè a, avèk mayo ble a, li rele Michel Nicolas. E moun ki vini aprè l la, se Resilòm Pierre, alyas Aselòm. Toutswit aprè, nou jwenn Nathalie Augustin, Gesner Belfort. Gesner Belfort ap fonksyone sou twa non. On lè l rele Gesner Belfort, on lè l rele Roudy Pierre, on lè l rele Jude Félix. N a pral eksplike nan ki ka mesye sa yo te enplike e nan blòk legliz Sibè sou wout 9, kote yo te anlve yon sitwayen. Nou pral pale pou sa toutalè. Aprè, dènye ka anlèvman ki konsène 2 moun nou wè nan ekstrèm yo a, se Bernard Etienne, alyas Ledic, se konsa misye rele tèt li, epi nou gen Jonathan Sam Augustin, ke yo te fè anlèvman le 30 oktòb 2020 sou la pèsòn de Yòl Derika Derisson. Vwala, se an tou 17 moun ke nou prezante a la près. Nou pral eksplike nan ki sikonstans chak gwoup moun, oubyen chak, alò chak moun, oubyen chak gwoup de moun, nan ki ka yo te enplike. Vwala, yo devan mikwo laprès yo la, nou wè yo. E pou opinyon piblik la kapab enfòme de travay ke lapolis fè pa rapò a sitiyasyon sa k ap gangrene sosyete a, nou pral pale de sa. 17 moun, pami yo 2 fanm, enplike nan anlèvman, sekestrasyon swivi de ranson. Lè n ap pale de kidnapin, fòk eleman sa yo reyini pou nou di se yon akt de kidnapin li ye. Si, e se tou le twa, alò tout eleman sa yo, yonn konplete lòt. Se pa yonn ou lòt, fò yonn konplete lòt, fòk tout prezan. Dabò, gen anlèvman, aprè anlèvman, fòk gen sekestrasyon, e aprè fòk gen demand de ranson. Twa eleman sa yo, kan yo reyini, nou pale de anlèvman, sa nou menm nan langaj komen an nou rele kidnapin. Nou sot prezante nou kat premyè pèsòn yo, Peterson Benjamin, Ti Pitè, ke sèten moun di se nimewo 2, nimewo 3, ke l ye nan baz 5 segonn ki baze a Vilaj de Dye, Jacquener Delciné, Inel François, Rosenor Saint Louis. Mesye sa yo, yo enplike nan yon vòl de veyikil, yon pikòp blanch, li te koulè blanch dabò, non, li te, alò, se te yon Toyota Hilux nwa, ke Jacquener Delice li menm, li pentire an blan. Pikòp sa, li se pwopriyete Leta ayisyen, li apateni o sèvis ministè jenès e spò. Yo vòlè li an dat di 25 fevriye 2020 a Dèlma 18, nan men yon anplwaye ministè sa a. Yo pran plak machin sa a, Jacquener Delice pran plak machin sa a, li mete l sou yon lòt machin, alòske lòt machin sa a te enplike nan yon kidnapin a Miragwàn le 31 jiyè 2020, e lapolis nan Gresye ta pral rekipere veyikil sa a e libere moun yo swit a trakaj a alèt ke machin sa te genyen dèyè l, donk yo te rive libere 4 moun sa yo. Nou prezante nou tou Salner Polydor, Jessica Adrien, Sonel Saint Morin, Shaïda Kembel. Mesye sa yo, lapolis entèpele yo le 2 novanm 2020 a Fragnoville, Dèlma 75. Enfraksyon yo repwoche yo se anlèvman e sekestrasyon kontre ranson e detansyon ilegal dam. Yo te gen an posesyon yo yon pistolè, nimewo seri l se 01 01 88. Yo te jwenn zam sa nan men Salner Polydor. Komisarya Dèlma, byen si, se li menm ki te sezi an tou premye lye de dosye sa a, e puiske dcpj se li menm ki gen konpetans pou apwofondi ankèt yo, donk yo te achemine dosye sa yo a la dcpj. Te genyen tou nan blòk wout 9, tou prè legliz Sibè, pou moun ki konnen zòn nan, mesye sa yo, yo Michel Nicolas, Resilòm Pierre alyas Aselòm, Nathalie Augustin, yon lòt fanm ki enplike l nan kesyon kidnapin nan tou, Gesner Belfort, tanto se Gesner, tanto se Roudy Pierre, tanto se Jude Félix. Yo te anlve Jocelyn Estiven, yon sitwayen de 43 zan. E yo libere l menm jou a swit a entèvansyon lapolis e nan sou komisarya Duvivier a yon tchèk de routine ke lapolis te santi malèz la, gen yon enkonfò a, enkonfò viktim nan anndan machin nan, yo te poze kesyon e yo te santi malèz la, yo te rive entèpele mesye sa yo. Donk vwala, mesye dam sa yo, padon, vwala, e y ap reponn kesyon lajistis. An dat di 30 oktòb 2020, yo te anlve tou Yòl Derika Derisson. Yo libere l, li libere, padon, le 4 novanm. Vwala, se ansanm de dosye sa yo, men gen yon dosye ki gen yon aspè patikilye, m te swete fè yon ti panche sou li. Se kote mwen swete atire atansyon lè paran, mè e pè de fami, sou yon aspè tou patikilye, ce qu'on appelle le contrôle parental. Sitou moun ki gen jèn fi, jèn adolesan fi yo, apati de 14, 15, 16, 17, jiskaske yo vin majè, pou nou gade ki moun yo frekante, ki kote yo ale, ki sa yo fè, ak ki moun y ap pran pa. M pa pral raple sa k te pase deja, nou tout nou konnen l, li nan memwa nou tout la. Men nou gen yon sitiyasyon prèske similè, erezman, lapolis rive ladan l a tan e le pire pa rive. 23 novanm, mwen pale de dosye sa nan laprès deja, m pa t ba l non l, men petèt kounye a la sitiyasyon oblije m ba l non l, se yon fason ke pou paran yo kapab sifizamman konnen, pou yo konnen kisa pou yo gen adopte kòm konduit. Berlina Musial, 17 an. Lapolis nan dcpj resevwa plent di yo kidnape l nan Kwadèboukè. Sou wout li, de Latranblè a Kwadèboukè, li pral lekòl, lapolis resevwa plent di yo kidnape l. Lapolis travay sou li. Lapolis entèveni, de Kwadèboukè etan, lapolis gen enfòmasyon di se Gantye yo kenbe l. Lapolis entèveni, li libere Berlinia Musial san ranson 50 000 dola ameriken ke ravisè pretandi yo te mande, yo libere l. Men lapolis pa rete la, ankèt la l ap kontinye. Pa la swit, lapolis pral konprann se pa t yon kidnapin, men se te yon aranjman kote lapolis te deja arete Jolando Pavelus, ki se mennaj Berlinia Musial, e Berlinia Musial fè plizyè jou lakay zanmi Jolando Pavelus, ki se Fenelson Milfort. E yo te gentan rele paran demwazèl la, bay presyon, e paran demwazèl la te gentan depoze sou yon kont 15 000 goud. Nou kab konprann, yon fanmi ki pa gen mwayen, ou mande l 50 000 dola, e l gen pitit fi l nan men w, li degaje l pou l jwenn 15 000 goud, li depoze. Nou konn istwa 15 000 goud sa yo deja, atravè de ka ki trete deja, pase nan peyi a deja, nou pa pral pale plis sou li. Men sa ki pi enpòtan, se kòman de bandi kapab rive pran pitit ou lakay ou, nan fwaye l, pou l monte tèt li, pou l ap bay manman l a papa l presyon, pou bay de bandi kòb, fè de aranjman avèk bandi pou bay ou kòb sou pretèks ke yo kidnape l. Sa li trè enpòtan. Mwen p ap pase sou silans, menm si plizyè jounalis te rele m mande m sa, men m pa t pale de sa. Se yè swa, kote nan yon fouy, kote delege depatmantal Lwès la te la, e nan ang dè ri Rigaud e Lambert, nan kad yon fouy de woutin, nan yon bis de transpò, 3 bandi Pierre Norguès, Saint-Just Micky, Peterson Jules, nan yon bis ki fè transpò an komen, nèg yo te genyen 2 zam an posesyon yo, yon pistolè 9 milimèt, nimewo de seri TF X 44 867, e yon lòt revòlvè SR 38 38 slash 357, de nimewo de seri T 11 02 tirè 131 00 431.